E fanatik Boul Cho, 3 TV, sa k ap fèt? E nou prezan ankò la, e donk nou back, nou back nan lòt videyo. Ok, avèk nou tout la menm ki toujou, enben, prezan ansanm avèk nou la sou tout platfòm nou yo. E fanatik Boul Cho 3 5 TV, enben, nou konnen pou Boul Cho 3 5 TV, se toujou yon plezi, yon kè kontan, e ke pou travay sa n ap fè an, ok, pou tout, alò pou tout moun nan mond lan ki konn jwe bòlèt, enben, depi w rive sou platfòm Boul Cho 3 5 TV, depi w tonbe sou videyo nou, enben, zanmi m, premye travay ou a, kisa li ye? Se aktive klòch notifikasyon pou pa janm rate videyo nou ankò. Depi ou menm ou konn jwe bòlèt, enben, ou rive, enben, sou meyè e platfòm kote inisyativ nou nou menm se tcheke pwobabilite, enben, pou tiraj bòlèt yo. Ok, pou ou menm k ap jwe bòlèt, enben, kapab e rive bingo lè ou menm ou jwe avèk Boul Cho 3 4 5 TV. Donk, jan ke nou ka konstate, e pou maten an la, e nou bingo avèk 2 lo, donk, e VIP nou pase swa. Donk, bòlèt la ki yon ti jan rebèl, men nou menm, nou pa ka pè l, ou konprann? Donk, n ap fè tout sa k depann de nou pou ou menm ki fanatik e Boul Cho 3 4 5 TV, enben, toujou rive satisfè lè ke nou pote, enben, pwobabilite nou menm nou jwenn, enben, pou tiraj yo. Donk, toujou sonje jan m di an, aktive ti klòch notifikasyon pou ou menm pa janm rate okenn videyo nou yo, si toutfwa ou menm ou konn jwe bòlèt. Donk, zanmi, rete la sou videyo a, pa avanse l, enben, pou w pa rate enfòmasyon ke mwen menm mwen pral pataje avè w nan videyo sa la. E jan m di an pou maten an, VIP nou pase swa. Donk nou bingo nan 2 lo, sof ke nou rate yon loto 3 chif, e nou konnen 69, e ke li menm li fè premye lo. E nou gen 08. Adje, VIP a li menm pa bezwen pale. Donk, jan m di an, e nou konnen jodi an li menm se dènye jou, enben, espesyal nou te bay, enben, pou VIP an. Donk, si toutfwa ou menm ou pa t gentan antre, zanmi m, jan m di an, nou pa responsab. E ou menm tou, ki gentan antre nan VIP an, zanmi m, jodi an la, depi ou te fèk antre nan VIP an, enben, depi ou te swiv nou sou platfòm nou yo tou, enben, m ret kwè ke ou menm, enben, pou samdi an la, ou kapab, enben, bwè ti byè w pou pita la. E pa bliye, si toutfwa ou menm ou fèk ap fè konesans avèk e Boul Cho 3 4 5 TV, ou di mwens ou fèk tonbe sou youn nan videyo nou yo, enben, zanmi, si toutfwa se sou YouTube ou ye, enben, sa w gen pou fè, w ap gen pou peze ti klòch notifikasyon an, w ap retire l sou pèsonalize, ok, w ap mete l sou tout, konsa a chak fwa nou menm nou lage yon videyo sou chanèl la, enben, YouTube li menm l ap voye yon notifikasyon ba ou, enben, pou ou menm vin enjoy videyo a, kote w ap jwenn, enben, boul pa w, enben, maryaj pa w, 3 chif pa w, enben, pou ou menm kapab e rive bingo. Donk, e apre ou fin fè sa, toujou sonje kite yon jèm sou videyo a, epi kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou, ok? Epi pataje videyo a avèk yon frè, yon zanmi ou konnen ki konn jwe bòlèt, enben pou li menm kapab vin benefisye de avantaj sa a nou menm nou bay nan Boul Cho 3 4 5 TV. Donk, nou konnen depi ou menm ou fè pati de fanmi sa a, fanmi Boul Cho 3 4 5 TV, zanmi, enben depi ou konn jwe bòlèt, ou pa ka pase inapèsi depi ou jwe bòlèt nou. Depi ou jwe boul nou yo, ou gen 99 pousan chans rive bingo avè nou. Depi ou tonbe sou videyo nou yo, ou abòne, ok? Enben, lè nou lage yon videyo, zanmi, ou gen tout chans pou rive mete kòb nan pòch ou depi se boul pa nou yo jwe. Ok? Donk, si ou sou Facebook, zanmi m, se fè menm travay la. Ok? Abòne, kite yon like sou videyo a, kòmante l, ekri nan espas kòmantè yo depi ki kote ou menm w ap swiv nou. Ok? Epi pataje videyo a. Donk, lè nou live tou, mezanmi, fanatik Boul Cho e 3 4 5 TV, mwen nou pa janm vle pataje live yo. Donk, toujou sonje depi nou wè m live, premye travay la se pataje live lan, ok? Kòmante l epi kite yon pous jèm sou li. Se meyè fason m toujou di ou menm ou kapab rive ankouraje nou e motive nou pou nou pote plis videyo pou ou e jwenn plis pwobabilite pou ou menm k ap jwe. Ok? Donk pou aswè a la, nou gen sèlman 4 boul, ebyen 4 karaktè ki prezan avèk nou la sou tablo a la. Epi nou gen sèlman 4 maryaj, nou toujou gen 3 loto, ok. Epi nou gen menm pwent loto tiraj maten yo, ebyen pou tiraj aswè a la. Donk, premye boul nou pou aswè a la, nou gen 62 ki se premye boul nou, ok, e nou gen 28, son boul ki pwisan, nou gen 34, e pou nou fini nou gen 49. Donk, pou maryaj, nou gen 62 pa 88, nou gen 82 pa 06, nou gen 28 pa 42, pou nou fini, nou gen 49 pa 34. E pou 3 chif, nou gen premye 3 chif nou ki se 205, nou gen 634, e pou nou fini, nou gen 684. Pa bliye, n ap toujou konsève menm pwent loto tiraj, ebyen, maten an pou aswè a. Donk, nou konnen, donk, se la nou menm, nou konkli, nou rive mete yon bout nan pwobabilite nou menm nou te genyen prezan ansanm avèk nou. Donk, se tout karaktè sa yo nou te genyen prezan pou tou lè 3 tiraj aswè a la. Donk, a ou menm, nou swete w bòn chans avèk ou menm ki pral jwe. E n ap di w yon mèsi tou avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a ki pa rate, enben, enfòmasyon nou menm nou sot pataje la yo. Ok? Donk, travay pa w la, kisa l ye kounye a? Se jèm videyo a, kòmante l, epi pataje l avèk yon moun ou konnen ki pral jwe, enben, pou aswè a la. Ok? Donk, ou menm ki bezwen antre nan VIP an, nimewo VIP an se li ki anlè ekran an, ok, ki se +1 809 994 06 97. Donk, pa ezite kontakte nou, ok. Donk, jodi a nou konnen ki se dènye espesyal VIP an, si ou pa gentan antre pou aswè a la, zanmi, nou pa responsab, enben, espesyal la ap fini jodi a menm. Ok? Donk, kontakte nou nan nimewo sa ki se +1 809 994 06 97. E bon, nòmalman, se la nou menm nou rive mete yon fen avèk videyo a. Ok? Travay pa w la, jan m di an, li kòmanse la. Jèm videyo a, pataje l e lè nou live, toujou pataje live yo. Ok, tchaw, n ap kwaze nan rezilta live pita.